Hey, mesdames et messieurs, gwo bonswa, gwo bonjou pou nou tout. Se chanèl Koze Koze ou TV ki antre lakay ou k ap enfòme w jodi a. Gwo pwen k ap aktyalite, k ap domine aktyalite a, se sa k pase nan peyi nou kote nou wè UN antre nan peyi a. Nou mande pou Nasyonzini debake l dirèkteman, demaske l nan peyi nou paske nou pa dakò. Sa yo te fè n pase, 1915 yo vin lakay nou, yo piye tout sa n posede, yo vyole pitit nou, yo kase kou kay nou, yo kase kay nou, yo fè tout zak malonèt lakay nou. E jodi a nou di non, nou pa dakò. Nou pa dakò pou Nasyonzini vin nan peyi nou, paske moun sa yo pa zanmi nou vrèman. Dat yo ba nou ensekirite, yo met gang nan chak katye popilè, yo fè gang ap goumen avèk gang parèy yo, popilasyon ap mouri nan mitan yo, kote anpil moun pèdi lavi yo, anpil san koule, anpil kay boule, anpil richès peyi a fin ale. E jodi a yo deside pou yo vin la, pou y ap vin pran pòz yo. Ke nou mande avèk Ariel Henry, ou menm ki di w se chèf, menm kote se chèf gang ke w ye, kou di w se chèf, sa w fè peyi a pase, ou patisipe nan touye yon prezidan an fonksyon pou te ka vin chèf, kounye a w ap fè tolalito, w ap kouri moute kouri desann, w ap fè tenten nan yon peyi, e kounye a ou vin dakò pou vye blan je vèt sa yo vin kale je sou pitit nou, vin kale je sou frè ak sè nou yo, pou yo vin vyole yo ankò. Ke nou di non. Chak ane, Bon, imajine Pò Sali, lè m bèl vin nan kote sa, fèt se la n te Sendominik konn al nan pran Pò ti Sali, plezi nou. Piske w met mwen gang, toujou rive Pwent moun Sab, pa ka ale, youn nan pèsonn pi pa bèl ka al plaj ki vizite, gen nan peyi Dayiti. paske se nou menm ki mèt gang yo. An jeneral, E pa gen jodi a, kote pou pi gen yon nou zepeng. mande, nou mande, prese, Ane prese, 2022 yo sa a, chita pale prese, bagay yo tris prese, anpil. tout zòn, tout blòk, tout Pa gen moun, katye, leve kanpe pa pou gen n gwo di nou aktivite. pa vle Nasyonzini lakay nou, Akoz yo ensekirite pa a, bon pou nou. Paske yo anpil pa, yo konpatriyòt pa nou yo fè nan anyen dyaspora pa serye rantre. e y ap touche kòb Anpil zanmi 5 nan polisye te ka Pòtoprens touche yon mwa. ki renmen al Pò Manje Sali yo chak ane sèlman, se manje pa ka 20, travèse 50 Matisan. polisye te ka manje yon mwa. Y ap pran kòb nou, Rezilta, al nan peyi yo, pa al gen pran woulman plezi lajan, yo, sitou san yo pou ti pa fè machann yo. anyen. Pò Polis la Sali pran kou. detèmine. Polis Ekonomi a nasyonal pran la kapab. Peyi a pran Sèlman sa n bezwen se ekipman. Pa gen Nou lavi. mande ekipman, nou pa mande Fòk prezans gon bagay ki fèt. Nasyonzini. Retire Peyi a pa ka demon sa tann. yo, Fòk retire nou aji. dyab sa yo sou, Pou pita sou, pa sou pi tris. sòl Ayiti a, Ou menm k ap sou tande tè m la, papa Desalin pa nan. dekouraje. Desalin di, Ayiti p ap okenn peri. blan pa gen dwa pou vin foule sòl sa a. E jodi a, mwen wè Nasyonzini pile sòl la. Mwen di atansyon, m pa dakò mwen menm. Mwen m revòlte sa k fèt la. Mwen di non. Mwen di non, mwen di non. Se nonm tèt chòv sa ki t al pran yo vin met la. Yo kraze lame Dayiti. Yo kraze polisye nou an. Yo politize, yo politize polisye nou an. Chak gwoup polisye, yo pran fè yon gwoup polis pou yo fè politik kapital politik yo. Nou gen Andre, Andre, Andre Malfini ki pran peyi sa, li redui l an sann, li touye prezidan, li fè tout bagay e jis kounya l ap mennen sou popilasyon an, l ap mennen a 7 a 0, l ap mache fè djòlè. Nou di Nasyonzini retire kò w nan peyi nou. Mwen pa bezwen w, mwen pa bezwen w, nou p ap janm bezwen w paske w pa zanmi nou. Bay Larisi Ayiti pou mwen silvouplè. Mèsi.